Mwen pa konn use li. Ki moun sa menm ka lize a? Ou genlè fou. Ou son fanm. M pa ka lize pou moun non, manman. Ti Rose. Because Rose ap montre. Ou dwe ba tèt ou plezi. Ou ba tèt ou plezi. Ah, manman, w ap bay manti sou. Ou jwe a dwèt ou. Non, gen moun pou m ka di si m ka men vre. Se avan Kolo men. Ou pa bezwen, ou pa bezwen montre. Mande m ki moun pou mwen si m te kale l. Ah, yo, ban m di w yon bagay. Ah, sexy Ou quiet, ou gen ti bagay nan men w, wi. Quiet, e ti, e ti, e pou li m te kale w zanmi l lan, wi. Li bay premye, li menm bay premye bagay la, wi. Medam, kite m manje, tande. M grangou la, men. Ze a te Deni, Deni, Deni. Non, pye yo kraze an. La pou mwen. Rele fan yo mete la pou mwen. Kot fanatik yo, fanatik yo vin, nou bezwen fanatik la. Yo pa tande, yo nan zen, y ap pale anpil. Kolo! Vin avè yo, di yo vin, di yo vin sipòte, vin sipòte. Vin sipòte Izolan. Vin sipòte Izolan. Yo, e pa Kite yo fin manje non, kite yo manje. Ale, fè yon premye chout mwen. Bay a choute. Let's go. Ah, Kòman, e choute ou di tire oubyen choute? Hein? Men mwen pa lage l nan. Non, non, tire, tire. Mèsi, talè m pral. Tire nan panye a. Se mòd dekouvèt. An nou ale. Guys, an nou pi nice non. Depi lè nap fè pi baz. Nou pa nan zen, e pa zen ki gen cheri. Pa gen diskisyon. Sa yon zen, e pale nap pale wi. Tou lè dòmi a inè, inè aprè midi solèy poko kouche lal dòmi. Ou tande? A kilè m t al dòmi cheri? A kilè m t al dòmi mon amour? Se baz mwen a ki. Al manje non. Zye sale. Benz, Benz al manje avan l frèt. Al manje avan l frèt. Al manje, al manje. Ou pa t konn si te gen ze. Ou tande? Esplike. Ou pa konn si gen ze k ap fèt. Li pa konn. Sou konbyen? Sou 15. Sou 20. Bon, m al pot nouvèl ale, mwen menm nouvèl m ap pot ale. Si se sou 15, ou pèdi. Li tèlman bou. Ou pa konnen 2 grenn pweson te ka pèdi avè l tou? Li tèlman bouke la, li bezwen bay vag, li di sou 15, ann ale. Bay vag? Vini. Bon, fan yo poko la. A wè sa n pral gade. Ou pral bon bebe. Li leve san ti gason, li dòmi san li leve san ti gason. Talè, wè medam yo, men sa yo pral fè pou la pou ou. Ti Karina men, l ap mete nan vif wi. Oh oh, men ze a la manman. Ti Karina di. Men ze a, sa se ti ze de mennaj. Wè manje pa m nan la, wè tout. Ey, y ap pale de manje, pe la, sa pa manje. Wè l bon? Men ze a, wè la. Lè w ap fè manje, fò w fin, fò w fin fini a manje w, ou pa kite lòt sa w te use yo sal. Fò w fini avè yo. Avan w al nan lòt kote. Wè la m pa gen anyen m t ap use la. Nou pa wè fatra, nou pa wè lòt. M gentan fin clean avan m al frize m. Se konsa fanm pwòp fè manje. Fanm ki pwòp. Yeah, nou pa ka rete jis nan fè jounen an. Ze ki pi gou a pral fri la, ou pap manje? Nou pa ka ret fè jounen an la. Hein, ou pap manje nan ze ki pi gou a? Ou genlè ou bezwen nan ze a tou? Èske ou bezwen la ze? On ze, on ze ap fri. Wap netwaye pandan wap fè yon ze menn. Hey cheri, fanm pwòp m ye wi. Si w pa dakò clean, ou pap manje non. E la k gen prenon la. Yes la sorry. Baz. Lè fè. 15, li pa si pa 2, li pa ka 15. Swa l 20. 16, n ap fè l 16. 20 ou 20. Ok, ann fè l 16. Ann fè l 20, ann fè l. Sale. Bon mwen Bal bat piti sa anpil. Mwen eklere deja. Fè yon bagay la nap pran bouda nou tou wi. Non, ou konn sa fè yo ka pale konsa, paske yo pa nan plas mwen, yo pa konn kisa. Oh oh wè wè. Lè HBB te monte nan live la m pat di anyen paske m pat la, m tap benyen. Yes, m tap benyen. Ah, m te la m fè silans. Mwen menm, ok, m te la m fè silans epi lè fini lè m rankontre avè l nan vizaj li epi lè fini kòman m fè pa fè silans. Enben ou al prepare kounya, ou al prepare. Oh, m t al prepare. Oh, m t al mete enèji sou mwen. Yeah, ou t al mete enèji sou move enèji ankò wi. Wi, pale kaka ou menm. Wi, anpil. M pa ba w pale kaka wi. Voye w voye. Ou pale anpil kaka la. Ou pale anpil kaka la. Ban m di w, ban m di w, tifi a vin a enèji l aprè sa gade, epa n ap pale avè l kounya. Nou renmen enèji a kounya? Wi, enèji an bon kounya. Ok, ok. Talè enèji a ap monte. Ou pa ka di tifi a, l ap di tifi a kijan pou l enèji ap monte. Ou pral wè se pa pran m tal pran enèji a, talè enèji ap monte sou mwen la. Enèji a yon ti moman. Enèji a desann, kite, gade, wè ti fanm nan yo la. Non, l ap pale tifi a konsa. Poukisa, poukisa w vin la konsa? Ou vin avèk yon move enèji. Aprè sa, m di kwa kon nou te gen enèji. Talè la, talè la ba, talè w ap ba w ap pran. M pa di l pa aji yon fason tou, men li ka aji jan l vle, but fòk tèt li toujou an sekirite. Yeah, but e sa Rene di a, di konsa, li pa ka aji konsa, li pa ka aji, ou pa ka di yon moun kijan pou l aji. Li ka aji jan l vle. Non, l ap pot konsèy, l ap di kalme li. Si m di w konsa, ou gen mari w kole twòp sou madi, li afekte li pa ka aji. Ou pa gen dwa di m sa, ou pa gen dwa di m sa, ou twò kole avèk madi, m pa renmen l, m pa renmen l. Madi, ou gen mari, ou gen mari, li deranje m, li deranje m anpil. E sa pa dwe deranje w. E pa dwe deranje m. Paske se biznis li. Ou te dwe di l, sa pa dwe deranje w. Men m te di l tou ou gen dwa aji jan w vle wi cheri, depi w an sekirite, se sa m di w. Poukisa w pa t ap di konsa sa pa dwe deranje l? Enèji m. Paske, paske lè l vini an, tande, tande manmi, lè w ap tire boutèy, li ka blese yon moun. Sa vle di w deranje yon moun fizikman. Boutèy dlo. Li ka, of course. Nou pa twò, ou bon? Paske yè m pran, yo kole sou mwen, men kòm mwen gaye tout bagay, so deranje tout moun. But mwen menm, nenpòt gason m kouche avè l lan pa deranje pèsòn. M pa di w kouche avèk moun. Ou ka kouche avèk moun, pa gen moun k ap di w pa kouche a moun, bon, ou pa ka vin sou li pou di kisa l pa ka fè. Ou pa manman l, ou pa papa l, ou pa anyen pou li. Li ka di l pa tire dlo do, paske sa se fizikman l ap, li ka agrese li. Ki moun li ye? Ki moun li ye? Ki moun ou ye? Ki moun li ye? Ki moun ou ye? Ki moun ou ye? Li di konsa, li pa renmen enèji m ki la, bay sa yo jan montre a la. L ap di men kisa pou fè avèk sa. Mwen di konsa, e si m vin ba l ansanm avè w la la, pandan m konnen l gen mari a, li twò kole ansanm avè w, li an foukou, tout la senti. E si m di m pa renmen, kòmanse, kòmanse, e si m di m pa renmen. Li fache, non? Nan entèvyou n ye la, tande m. Advèti chita, advèti chita. Advèti chita, n pa nan entèvyou la. Ou poze m yon kesyon, ban m reponn. M ansanm avè l e alye nou ye. Ou wè sa m di w lan? Ekip, ou wè sa m di w lan? Se pou sa ekip ou fache lè w ap rele yon lòt fanm. Wi. Li fache? Wi, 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 wi. Li pa fache. Li fache? Wi, ou talè lè w rele m li fè m. Medam yo ka fè pa Mwen m di m p ap vini, m di pa kote m. M di pa kote m non. Please. Pa gen pwoblèm. Ou wè lakay m konn pou m di lakay bèl anpil m toujou manti cheri wè pou mwen monchè m toujou ap di lakay e bèl ti fou ye non tout e pou mwen wi menn. Wè misye gou tripotay. I look better than you. Ou byen pale Ti Bengo. I look better than you, bro. Madanm ou mete nan Li sale. Ze a sale. Tout fon ze sale. Tout fon ze sale. Tout fon ze sale. Epi li manje li ou ta ba li tande. Pran pou l fè ze a, ze a sale. Ze a pa sanble Manje. Men lang mwen ap brile m wi menn. E konsa Ayisyen pale kankan epi y ap manje l. Wi gade l ap manje l wi. Ze a sale. Bon mwen Bon, a pa nenpòt lè. Ey, Ashanik goute ze a l al sou tèren. Men baba ze a byen gou manti li pa sale manti li pa gen fòs sèl. Anmèd mon frè Texmo li pa gen ah ou menm yo. Wè si m bat demen maten m te ka siwo. Bouch li fèmen, li ap pale, li pa pale ankò non. Sèl mwen ki ansanm avè w e l gou vre. No violence guys. Li di pou touche m ap fout ou kalòt. Wi e pa manti, e pa manti. Ey, wè, yo gen tou, wè, mwen ki pou li. Ki sa k sale ki gou a? Oh, nou pa konn gou. Avè m, avè m tou. Avè m tou. Che ou koken. Oh, si w ka di l gou. Ou koken. Manti, depi manje sale. Depi manje. Si madanm ou di yon bagay pa bon, fò m ka di l pa bon. Pa gen madanm ou m pa ka di l pa bon. Fò m repete l, lang mwen ap brile m. Ok, al pran ti kras ze mwen. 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 Si te yon lòt moun te fè l ou t ap pale l tou kite m pale l. Al pran. Konsa mwen m ka kite m wè. Cheri, ou pa gen goute la, tande. Ale, si w vin pran tansyon la, e mwen m ki pral sibi chòk la, non. Ale, tansyon jete w atè la, pa nan bagay konsa. Mari l pa manje ze a, non. Mari remèt li bòl la, wi. Rete la, al pran dlo a. Rete la. M pa wè si l ap pran dlo a. Tout son fanm ansent li ye, wi, silvouplè. Nou la, n kole nan kò l depi maten. Ou swaf, ou te konn nan pisin nan. Mezanmi. M ta wè tout vè yon timoun epi l ap fini pou bèt sa ap gade l ap di, oh, Pitit, tout la sanble a Kolo. A kolonèl la sanble. A kolonèl la sanble. Kolo a vre son lòt, Kolo a son lòt pè de manch. Kolo son lòt pè de manch. Madanm ou sèl ki ta sa. Ze a sale! Tout tande ze la m di ze a sale. Ze a sale! Bebe renmen ze manman. Nigga, I was fucking. What is wrong with you? Bebe renmen ze manman se sa. I was starving, nigga. Non, sèl pa bon pou nou vre, ou konnen ou pa. Non, la pa bon, pa fè sa. Bebe manje sa. Ey, ey, Ou wè espre l fè cheri. Ki mwen? Pa pale avè m. Se nan bòs la m ye kounya la. Pa pale avè m. Pa pale avè m Ajoubi. Genlè bebe mwen. Bebe mwen sèl mwen vin. Bebe genlè. Something going on. Kisa? Wè sa Li wè mwen pale avè l. Li rele, li di, al pran dlo m anndan. Epi l di, ou pa pral pran dlo a? Lè m ap fè ze next time, m ap ba w ze a, antre nan chanm, al manje l. Ou menm, mwen menm, mari m. That's. Kounye a la, lè yo vin rele m Patrick, apre sa, m tou rele Madi Patrick, tout kondisip mwen rele Madi Patrick, e non sa k sou ak de nesans mwen, epi m tou rele Madi Patrick nèt. Kounye a la, epi dyab mwen vin nan lari, kounye a m di gadon Madi dyab. Wi, dyab mwen vin nan lari, dyab mwen toujou nan lari, dyab mwen toujou nan lari menn, vibe mwen menn. Dyab la e pa pou di w e dyab bagay non, vibe mwen, ou konprann? An gwo la egzanp m ka wè yon dènye fanm dedouble la, m di chet fanm sa dyab. Ay di fanm sa bon, ou konprann non? Lè m di gad on madi dyab la, se yon madi k bon, ou konprann non? Yon madi k anraje. E pa pou di w kòmsi e dyab, wè sa m di w lan? Lè m di dyab mwen nan lari, ay di, ou konprann non, ban m pran lari, ou konprann non? Kòmsi m ap, m always ap vibe, ou konprann non? E ou menm, ou te gentan al linivèsite? M te kite Ayiti nan twazyèm, m te fè twazyèm. So m gen 13 an isi. Ou te konnen ou ta pral kwaze ak dyab la? Lè w wè dyab la, sa, ki enpak dyab la? Lè m fèk wè w, m di, m di w gen bèl koulè. E vre? Ou renmen koulè m? Men w pa di m di m sa. Nan kè w ou di m gen bèl koulè, ou pa poukisa w pa t di m sa? M pa t panse tout sa. Kòman ou pa t panse m tout sa? Ou te pè dyab la menn. Ou ka pale ak. M twò konfidan. Non men m son nèg ki toujou konfidan. M konnen m son nèg depi m on kote tout bèl fanm ki kote a sipoze wè nan mwen. Paske m merite pou bèl fanm wè nan mwen. M son nèg ki konfidan anpil. Konprann? Èske gen moun anndan an ki wè nan ou? Pa gen moun ki pa wè nan mwen monchè moun yo pa egare. Kiyès moun ou panse ki wè nan ou? Oh ou twò ap fè entèvyou avè m menn. N ap pale de nou menm, nou pa gen pou n pale de lòt moun menn. Non, but ou di sa, kiyès moun ou panse ki wè nan ou? Ah se pa gen bagay pou w ap fè jalouzi la. M poko nèg ou pa ka twò ap fè jalouzi pou mwen menn. Mwen ka fè jalouzi? Eben jalouzi bon w ap mande m ki lòt fanm ki wè nan mwen. Pa gen bagay sa pa gen rapò. Non, bagay sa ede ou tèt ou pou pale, pa pale de lòt fanm. Ou wè fanm yo ede tèt yo. Kisa w bezwen konn de tèt mwen? Tout sa w vle di m cheri. Tout sa w vle di m, di m. Men pa pale de lòt fanm. Paske e pa bagay lòt fanm k ap regle la, ou konprann non, se avè m w ap pale. Pa pale de lòt fanm avè dyab la. Paske dyab la p ap kontan non si w ap pale de lòt moun. Dyab la. Kiyès moun ki gen zye pou ou anndan an? Kiyès? M p ap di w. Ou wè moun ki gen zye pou mwen? M p ap di w. Non, kòman fanm, m pral di fanm nan konsa Reina di l gen zye pou mwen menm. Non monchè. Epi tou menm lè yon fanm gen zye pou mwen la m p ap asepte. Pa gen fanm ki ka fòse m la. Pa gen moun ki ka fòse m la. Depi moun. Si yon fi vin file w anndan, ou p ap asepte? M p ap asepte. Ou p ap asepte? Non, m p ap asepte. Ou konnen yo di sa manke jènjan? Sa manke jènjan. Bon, men sa k jènjan, men m pa ba, m wè nèg koz a fanm e fanm, men m pa kouri dèyè fanm m ap fè show off. Ou kouri dèyè m. Ah. Ou kite m santi fanm nan. Ah, de, ebyen, ale, ok, pa gen pwoblèm. Kounye a wè sa w di. Wè sa w di. Pa vin fè m pale non. E kwa. Poukisa w te voye al dòmi anlè? E kwè anlè yo di w al dòmi? Ou ansent. M pa pran pitit la nan pòz Ban m di w, ou wè depi gen dout, depi, wi, wi. Depi gen dout, depi gen dout, e dezyèm opsyon l ye. Ou pa janm konyen. Ki lòt fout manke? Ou pa janm fon konyen. Stabou? Al tcheke Stabou pou mwen, tanpri. Ou pa janm fon konyen. Al tcheke l pou mwen. Al tcheke Stabou pou mwen. Tcheke Stabou pou mwen. Non, mesye, fò nou jere sa. Seryezman, fò nou jere sa. Bon, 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 bon. DJ pa jwe menm. Si, non, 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 m p ap jwe, m p ap jwe. Pa jwe tout bagay. Stabou, non, non, daprè medam yo, Stabou gen règ li. So si l gen règ li. Kite l vini, kite l vini, ou pa janm konnen menm. Moun ka gen règ li l ansent. Bon, oh shit, e pa manti, e pa manti, e pa manti. Sa konnen fè. Pa manti. Yeah, e pa manti, yeah, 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 yeah. Non, men si nou jwenn tès la, fò nou konnen. Pa bliye. Nou nan konkou sèt. Men si gen yon bagay dwòl ki pase, yon moun ki ansent lan yon bagay dwòl rive l, gen responsablite. Nou gentan konnen Trude gwo vant, n ap pran swen Trude. Whatever. Non, se kreyòl, fransè. Whatever, ou konprann? N ap pran, n ap pwoteje l. Men si gen yon lòt moun, fò nou konnen. Moun ki ansent lan, just di e ou k ansent. Oh oh. Tout medam yo la, kote, kote, kote Stabou? Kote Stabou? Danny! E ou k ansent lan? Bon fi sa menm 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 poko menm leve. W ap fè abstinans? Paske kabann ou an. W ap fè abstinans? Mwen menm? Nan mitan de kabann. Di Mongo kiyès ou gwòs la vre? Kote Stabou? Ann kouvri ansanm. Medam yo ap demake youn pa youn. Sa k pase? Sa k gen? Piga Reina ansent la sou nou la. Non, piga Reina ansent sou nou la non mezanmi. Piga Reina, djab Reina nan lari, Reina k ap fè koze konsa la non. M santi sa e sant pipi Reina k ladann. Pa poze, m pa jwe, m pa ansent. Ou serye? Kote, kote, kote Stabou? Ou asire l pa pou ou, pa vre? Afè pa m. Ou p ap ban m youn? Wi ou non? Li pa pou ou? Li pa pou ou? Kòman? Dani? Dani? Li pa pou ou? Li pa pou ou? Achi li pa pou ou? Ou fèk gen pitit. Bon, ou ka ansent ankò, wi. Oh! Non. Ou kapab. La Gaël, li pa pou ou. Talè, talè, n ap fin fini. Ann regle, ann regle bagay serye anvan. Ann regle bagay serye anvan, talè n ap di sa. Anben, premye fwa tande moun ap. Li pa pou ou. Premye fwa tande fanm ap konyen fanm. Alon kaka. Souka, ou fèk gen timoun. Ey, ey. Li pa pou Souka. Ou pa konn konyen fanm tou? Li ka pou Stabou, tann Stabou. Ou pa konn konyen fanm? Èske ou pa konn konyen fanm? Non monchè, oh, moun nan chwazi. Sa k jwe gason, sa k jwe fanm li ye. Ey, ey, stop. Li, non, sa k di sa. Li pa pou ou? Li ka idantifye l antanke gason? Li pa gen mèt non. Guys, the host is talking! Fò nou ba yon chans pou moun pale bagay serye. Soukaina fò poze w wi. Fò nou ba yon chans. Men si l ap pale yo di sa, Non, fò poze w, fò poze w wi, fò nou bay yon chans pou moun pale bagay serye. Men sa, men sa, men sa k pral fèt. Men sa k pral fèt. Li pou ou? Pou ou l ye? Pou ou l ye? Li pou ou? Anben pou kenbe l nan men w non. Congratulations! Congratulations! Congra Rena, hey, Rena gwòs nan show a. Rena, Rena gwòs nan show a. Li di, li deklare ke se pou li l ye. Rena gwòs nan show a. Vini, vini prezante pèp la. Kiyès ki papa pitit la? Men li ka pwoteje yon moun tou. Li ka pwoteje moun tou wi, li pa vle moun konnen. Anben ok. Men non, men non. Men non. Ok. Madi Patrick ki papa pitit la pase sou Madi l tap kole. Rena, Ma, fanm ma, bon l vin la, bon l vin la l taye a Madi Patrick ou di, ou di bagay. Sa, sa ki li ap di la? E pa pou Madi Patrick, e pa pou Madi ansent. Madi, ou pa ka di sa. Mezanmi poukisa w di sa ou menm? Ou pa ka di sa. Paske si w di sa moun ka panse e verite, ou te wè m t ap taye ansanm avè l. Ey, ban nou pale bagay serye, m ap. Ou ansent tout bon vre? Non, m pa ansent. Pou Bondye pou ou. M pa konn pou kiyès tès la. Ou pa konn pou kiyès li? Non, pa sa, non, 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 non. Reina konn ki moun ki pran tès. Non, non, ban m di nou yon pawòl, ban m di nou yon pawòl, non, sa pa bon non paske nou yon show la, N ap wè, bagay ap chofe, si yon moun pa konn moun pa konnen. Ou wè li menm, ou wè li menm se ap joure m la, m ale konsa. Paske m konnen menm si m ap wè m chofe, m ap pran kou. So li menm, m ap toujou kou dèyè, m ap toujou kouri. Paske m konnen m ansent. Konprann mwen? But depi yon moun ansent, fò nou konn sa. Fò nou konn sa, because nou pa vle al fè yon bagay la, epi pitit la bagay. Ou konprann mwen? Di sa tande. Lagaël, èske se pou ou? Lagaël. Di yo pou yo di ke èske yo ansent lan. M just mande w, m just mande w Lagaël. Oh, bon, l pa pou ou pran l cheri. Reina, bon l pa pou ou pran l cheri. Ou di kisa? Ou di kisa? Fò nou di sa. Fò nou pale vre wi medam. Li pa gen pipi ankò. Pa gen pipi ankò non. Depi l ale l ap jwenn ti kal. Depi l ale l ap jwenn ti kal. Li p ap jwenn kantite l te jwenn nan men l ap jwenn ti kal. Nou se fi nou ye. Depi l ale l ap jwenn ti kal. L ap jwenn ti pipi ki ka mezi sa. L ap jwenn ti kal la kanmenm. Ok, n ap pran lòt moun. Dani, al bwè dlo, mèt al bwè dlo. N ap pran lòt moun. Ann kòmanse. Ann ale avèk. Ann ale, n ap tou ale. Ou mèt ale cheri, pran kòk. Yeah, m vle yon lòt moun pou tès la kounye a. Mika pou tès la aprè. Ou pral fè l Mika? Dani ou mèt al bwè dlo pou ka gen pipi talè. Ou vle pran avan? Ok, n ap pran Stabou. Stabou ale, pran cup la. Pipi nan cup la, kite li anndan douch la pou nou, tande? Just pipi ladan. Ok, m pa ka vini avèl. Non, men kite l lotbò a. Stabou pa rinse cup la non. Wè nou pa bon non. Lè m tande kòb la, m trè li. M tande m trè kòb la gen pipi, m pa vle ba l konsa, m rinse li. Ala moun nan gen règ li, pipi a pa sòti a 100. Ok, n ap fè tès la. Sa se premye tès la k ap fèt. You good, right? Li anfòm? The camera. Don't show the result, right? 1900 konbyen li ekspire. Pou mwen menm, moun nan te ka just. Tès ki te fèt. Se kounya, kounya gen tès fèt. Talè a pat gen tès fèt. Ok. Silans. Silans, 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 silans. M kwè. Silans. Non, non, l ap mache. L ap mache l poko. E si l pozitif? E, talè, m kwè nou di. Silans! Silans, mezanmi. Silans! M kwè nou di li gen règ li, m pa wè pipi a gen san, non. Oh sa vle di fòm te m te m te dwe kite bay tout. An ou retire san nan pipi a? Non bon m konnen mezanmi li pa menm kote soti. Tout bagay sa Non yo pa soti menm kote. San pa soti menm kote a pipi. Men pa tout djòlò gen esperyans. Yo pa soti menm kote cheri. San pa soti menm kote a pipi mon amour. M pa konnen m ap mande. Nou poko gen rezilta non l ap mache toujou. Yon ti tou pa anlè. Mezanmi, pou nou vote, pou nou vote se trè senp. N ap gade Team Stabou. E si nou bezwen konnen èske Stabou se li ki ansent lan ou pa, vote pou li kounye a. Fè m wè nou nan chat la. Fè m wè nou nan chat, super chat. Lè nou vote pou mwen guys, make sure nou mete Team Starboo pou yo ka konnen se pou mwen nou vote. Lè nou vote konsa, yo pap konnen se pou mwen nou vote guys, please. Merci anpil. Fè rapid, si e te bagay, li t ap fè plis extra. Stabou. Wi. Silans, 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 silans. Madi Patrick konsantre la. Silans! Ou konn sa. Ti tès sa a. Nenpòt moun ki pale, li pèdi 20 pwen. Depi yo pa ba l lapawòl. Pozitif. Ou konn kiyès w ap rele? Ou rele? Wi, m konn kiyès m ap rele. Ki moun w ap rele? Dekòs. Men kolonèl tou. Sa vle di w asire w? Wi. Ok. M negatif. Fè rapid. Ok. Kòman w fè di negatif la? Dekòs pa ka ansent fanm? Hein? Li di sa deja, tout moun di sa deja, li pa ka fè pitit Oh, li pa ka fè ankò pitit? non, so ankò. Oh. Donk petèt ou gon lòt mennaj. Oh! Soukaina. Li di petèt. Li di petèt. Bay tès la. Ok. Chat. Sa n ap fè pwodiksyon mèt bay li? Yeah. Bon. Definitivman, Stabou pa ansent. On sipriz. Ki bagay sa? E pa nou bat bravo? Stabou nan gè. Pa ansent la son bon bagay? Li nan gè. Oh. E pou sa ta fè tout ekstra sa. Stabou fèk kare fè gè. Gè k ap fèt. Pa ansent la son bon bagay? Se kase fil. Ou pral pran gwo so wi manman. Ou kite Benz kase fil.